M t ap bliye sa. Ou te gen yon lòt apèl ankò. Epi? Yon sèten de Alma. Alma? Alma. Ou serye? Egzakteman, patwon. Shit. Sa l di l genyen? Bon, li pa di m sa l genyen dirèkteman non. Men li tèlman mete m chalè pou m fè l pale avè w, m te di l ou pa la. Ok, men sa w fè. Fanmi m, bagay sa yo. Ya, m raple m vrèman. Ou gon pwoblèm avèk fanmi w? E ke m te pale w de yon sè m ki rele Alma, sonje? Ya, m raple m vrèman. Li gon pwoblèm? Mwen pa konnen. Men, mwen ta renmen ke w ede m fè yon rechèch sou li. Ok. Men, kisa w ta renmen konnen de li konsa? Bon, mwen ta renmen konnen si l vivan, kote l ye, sa l ap fè, tout bagay. Men madam, si mari w pa vle w antre nan yon bagay, poukisa w oblije ap chèche konn tout bagay sa yo? Ki kote? M ap pale ansanm avèk yon timoun, epi w ap vin di konsa wi nan ale. Li pral lekòl. Li pral lekòl? Wi. Ban m di w yon bagay. Èske w pa sonje mwen m te pase lòd anndan kay la pou pèsonn pa mennen Win lekòl? Se transpò piblik pou l pran lè l pral lekòl. Ou te pase lòd, men se pa t mwen menm ki te pase lòd la. Se ou menm ki gason anndan kay la, m pa konprann. Maxime, vouzan pou w tande monchè! Ou wè sitwayen sa ki nan foto an? Misye se ajan Jimmy, se yon kowonpi. Li gen alkolik li, ki se enspektè Grèg. M vle gen kontwòl mesye sa yo. N ap rete an kontak pou plis enfo. Pa gen de nouvo? Yon dezyèm bagay, èske w aprann gen yon kòmandan k apèn nome? Alèd de mesye sa yo, m ap jwenn kontwòl li, oke. Kòm m wè w pran m tankou se timoun toujou, si m ta retounen nan pase m, fòk ou ta sonje se ou menm ki te fòse m fè yon pakèt bagay ke m pa t menm gen matirite pou m te fè yo. Ou te fòse m marye, ou te fòse m pou m vin gen pitit avèk yon moun ke m pa t menm renmen. Se kounye a ou menm ou toujou vle pou m ap viv tankou tinedjè toujou? Se sa w ta renmen? Otan, Maxime! Se konsa w wè l, pa vre? Konsa w wè l? Apre tout sakrifis ke m fè pou ou, pa vre? M pwoteje w! Pwòp mari m, mwen imilye l, paske m te vle anpeche l pou l mete w nan prizon. Kounye a se konsa w remèsye m?